p ap rete soufri nan relasyon pou timoun. Timoun nan gen vi pa l, m gen vi pa m. Si m mouri, timoun nan ap viv. Mwen salye ou menm k ap gade videyo sa, e nou santi nou kontan la pou nou pote yon deba ki trè espesyal pou ou menm, e ou deja konnen non nou. Bon, pou moun k ap gade videyo a ki poko konnen non m, non pa m se Elou Vérité, se non sa m gen sou rezo sosyo yo, e m gen avèk mwen. Non pa m se Vanou. Ok, bon nou deja konnen Vanou. Bon, si yon moun ap swiv nou sou YouTube oubyen sou Facebook, w ap deja wè ki moun e ki Vanou an. Dayè nou gen yon feyton la k ap vale teren, m panse ke ou menm ki poko gade feyton an, ou kapab al gade feyton an pou w kapab wè e ki moun an reyalite ki Vanou an. Èske ou panse se nan tout ka yon fanmi, ou konnen fanmi bati de manman, papa, pitit, ok? Èske ou panse se nan tout ka swa gason oubyen fi a ka rete soufri nan relasyon menm si pa gen lanmou ankò, li ka rete soufri akoz sèlman de timoun yo? Bon, pou mwen menm, gen moun ki fè l. Gen moun yo toujou di w konsa, o poutèt pitit la, m ap rete, m reziye m akoz de timoun yo poko sove, timoun yo poko sesi. M pa kont yon moun ki fè l non. Chak moun gen chwa pa yo, gen desizyon pa yo. Moun nan gen dwa fè l, m pa kont li. Men mwen menm, m p ap fè l. M p ap rete soufri nan relasyon pou timoun. Timoun nan gen vi pa l, m gen vi pa m. Si m mouri, timoun nan ap viv. Paske lè w nan relasyon w p ap viv, ou ka tonbe nenpòt moman, ou ka fè stroke, ou gen dwa tonbe w mouri. On tansyon gen dwa monte w la, venn tèt ou eklate w mouri. Men, si m mouri timoun nan ap viv, li mèt te yon bebe blanch depi m mouri l ap viv. Pa bliye ke nan sosyete ayisyèn nan, yo toujou di w se manman ak papa k leve timoun. Wi, manman ak papa p leve timoun, men si gen viv. Ok, e timoun gen timoun, depi yo fèt manman yo mouri. Oubyen papa yo mouri. Timoun sa viv. Gen timoun tou pa gen ni manman ni papa. Yo viv. Mwen menm, m p ap rete nan yon relasyon pou m ap soufri, m p ap viv pou timoun, m p ap fè l pou timoun. Menm si w te Ayiti oubyen aletranje, ou t ap kenbe desizyon w. Nenpòt kote m te ye a, m p ap ret soufri pou timoun nan yon relasyon. Bon, m konprann. Men ou pa panse tou gen kèk moun ki nan relasyon k ap soufri, se akoz de bil yo tou ki koz yo oblije ap soufri? Bon, mwen menm, pou bil yo, m ta prefere fè 2 djòb, 3 djòb. Dayè mwen, m se yon fanm ki pa pè travay. Travay pa fè m pè. M renmen travay paske m renmen kòb. M renmen kòb, m renmen lè m ap fè kòb nan bon kondisyon. Ou renmen libète. Yes, m renmen libète, m renmen travay. Travay pa fè m pè. M ta prefere fè 3, 4 djòb pou m te kyè bil mwen. Paske depi m kite avèk yon gason m te gen pitit avè l, m tou konsidere w tankou se yon papa m te mouri. M pa pral ba w pwoblèm pou di w, m pa pral di fò w okipe pitit ou, ou vle w ba li, ou pa vle tou biznis ou. M tou konsidere w tankou se yon moun ki te mouri, ou pa nan vi timoun nan ankò, epi mwen m travay m te kyè pitit mwen. Bon, m konprann ou, m konprann desizyon. E ou fè rezime a tou, ou vle di m ke e pa gen anyen ki ka fè w rete si w pa gen lanmou pou moun sa. Non, depi m pa renmen w m p ap rete. Bon, Vanou, nou konprann desizyon w, e nou pa ka kont desizyon w tou. Nou gen dwa di men sa nou panse, chak moun gen desizyon pa yo. Men ki konsèy ou te kapab bay moun k ap gade videyo sa, ni moun, swa yon moun ki nan sitiyasyon aktyèl, oubyen yon moun ki poko nan sitiyasyon, ki konsèy ou kapab bay moun sa? Bon, konsèy m ta bay medam yo, pa rete soufri anndan yon relasyon poutèt timoun, poutèt bil. Lè ou se fi, ou sipoze endepandan, ou sipoze renmen travay, fò w pa paresez tou, fò w di, bon, bon m leve jodi a la, fò w pa renmen dòmi tou. Ou wè lè w renmen dòmi, sa rann ou paresez, sa rann ou pa renmen travay. Pase fò w dòmi ta, fò w leve bonè. Pase si w anndan yon relasyon, depi moun nan wè se yon ata gaz ou ye, ou pa itil anyen, li p ap respekte w. L ap di, a entèl pa itil anyen nan relasyon, se mwen tout bil, se mwen k ap peye yo. Men lè moun nan wè w ap travay, ou endepandan, ou gen kòb ou, lè w bezwen yon bagay, ou just rale kat ou, kote w pase, ou rale kredi kat ou, ou peye l. Sa vin ba w yon respè tou devan moun nan. Lè fini tou, pa di m ap rete pou tèt timoun, m ap ret soufri anndan yon relasyon pou tèt timoun. Paske timoun nan gen vi pa l, ou menm ou gen vi pa w tou. Men pou konsèy pa m, se sèl konsèy sa m te ban nou. Ebyen ok, m ap tann nou, like, pataje, abòne. Tchaw tchaw. Ok, bon, nou deja tande Vanou, e Vanou ban nou bon konsèy, m panse ke nou aplike konsèy yo, sitou moun ki nan sitiyasyon aktyèl yo. E ou menm tou, si ou gen yon moun ki nan ka sa, ki konsèy ou te ka bay? Oubyen m te kapab di konsa, èske ou panse vrèman vre, nan tout ka, yon moun ki te soufri nan yon relasyon ki pa gen lanmou ankò, se sèlman timoun yo ki koz li rete soufri? Èske pa gen yon lòt bagay? Èske se pa istwa lanmou an ki pèmèt ke moun nan toujou rete ap soufri? Èske se pa bil yo? Jwèt pou nou, e m panse ke n ap kòmante e n ap di kisa nou panse de sijè sa. Mèsi.